Se zanmi w Rosna Kitchen and Decor ki rantre lakay nou. Jodi a mwen pral montre nou kòman nou pral fè, nou kapab fè yon bon ji fri pou nou bwè. Ji natirèl, ok, ki bon pou kò nou. Tout sa n ap gen bezwen pou nou fè ji an timoun, ok mes amours. Timoun, ji fri vrèman bon. Manje fri. Ou wè mwen menm, mwen se moun ki renmen fè manje, men mwen manje plis fri. Mwen toujou gen yon ji fri m ap bwè, mwen toujou gen yon smoothie m ap fè. Si m pa fè smoothie, mwen toujou fè yon bon ji natirèl. Paske mwen pa tèlman bwè ji konsantre ki nan bwat yo, paske yo gen anpil pwodui chimik ladan. Mwen toujou fè si, timoun, m toujou gen anpil fri lakay mwen. Mwen toujou gen anpil fri. Mwen gen zaboka, mwen gen fig mi, mwen toujou gen pòm, mwen toujou gen kiwi, mwen gen tout kalite sitwon. Mwen gen ni sitwon jòn, ni sitwon jòn nan, ni sitwon vè lan lakay mwen. Mwen toujou gen anana, mwen toujou gen melon. Mwen toujou gen tout kalite fwi ou konnen an lakay mwen, paske fwi an li bon pou kò nou timoun. Vrèman bon, ok? Tanke pou nou manje yon plat diri, manje pakè de vyann, nou ka manje ti fwi nou. Switch diet nou, manje fwi timoun, ki bon pou kò a, ok? K ap mete kò nou an sante, ok? Mwen pral montre tout sa nou pral itilize pou nou fè ji fwi sa, bon ji, ok? Si ou anemi, ou kapab fè ji sa m pral montre ou. Anemi, pou build immune system ou. Si w gon low immune system, ou ka fè immune system ou strong. Se ji ou kapab fè bon ji sa mwen pral montre nou, timoun, ki gen anpil fè, ki bon, tankou ou pral itilize kawòt la ki bon pou zye, ki gen anpil vitamin, ki bon pou po nou, ki bon pou tout bagay timoun. Mwen gen bètrav sa, si w anemi, ou kapab toujou manje bètrav, fwi wouj yo toujou bon pou sante nou, ki pou bon pou kò nou. Men kiwi ki gen anpil vitamin C ladan, ok? Se tout sa m pral itilize. Men zoranj ankò, mwen pral mete kreson nan ji an timoun, ok? Paske se bon ji mwen pral fè, si w anemi ou kapab bwè ji. Mwen pral montre nou kisa mwen pral fè ji an timoun. Mwen gen miksè sa, se ladan mwen pral fè ji a ki se yon juicer, ok? Si ou pa gen juicer a, ou kapab itilize blender. Men juicer a, mwen pa bezwen mete dlo, li jis ban m ji an natirèl konsa. Men blender a, fò ajoute ti dlo, men si w pa gen blender, si w pa gen juicer an, ou kapab toujou itilize blender, ok? Mwen pral montre nou kòman nou pral fè ji an avèk mwen. Mwen pral lave fwi yo pou nou kapab fè ji an, ann ale. Ok, mes amours, sa se fwi m nan, fwi m yo ke mwen sot lave. Kounye a la mwen pare pou mwen al blende yo, ok? Pou m al mete l nan juicer a pou m kapab fè ji an. Ann ale avè m pou nou ka wè kòman ji m nan pral soti. Men kote mwen mete fwi yo nan juicer a. Timoun, toujou fè bon ji nou pou nou bwè. De nos jours avèk maladi sa ki genyen an, nou bezwen fè si ke nou mete kò nou an sante. Paske kò w an sante, li vle pote w ale, ki dire si kò pa an sante menm, ok? Ann ale avèk mwen. Èske nou wè, mes amours? Gade ji an pou nou wè kòman li vide, ok? M pa menm bezwen koule l menm, byen bèl nan juicer a, ok? Timoun, m te bliye di nou, men yon ti moso jenjanm, mwen pral met yon ti kal jenjanm tou piti ladan. Ok. Ann ale, kounye a m pral mete yon ti kreson tou. Timoun, se bon ji m ap fè la, bon ji k ap kenbe m an sante. Ok, mes amours, sa se ji m nan ki fini. San dlo, san sik, timoun, ok? San dlo, san sik, paske nou pa bezwen, se fwi yo mwen te itilize an, ki yo gentan gen anpil sik ladan, so nou pa bezwen itilize sik, ok? Bon ji natirèl, vrèman òganik, san sik, ok? Nou wè ji an timoun, byen bèl. Ok? Si nou vrèman renmen ji an, nou vrèman wè sa m sot fè an li bon, pa bliye pataje l, voye l bay yon zanmi w, ban m yon share, ban m yon like, and mèsi.